if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de lè n ap gade videyo sa, se zanmi pa w Alcide. Mwen retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a, se pou li gen pou yon resèt pou nou. Resèt sa, so, li bon pou timoun apati de 6 mwa ale toujou. So, 6 mwa, 1 an, 2 zan, 3 zan, ou kapab bay timoun nan li. So, gen moun ki gen timoun, e ke yo gen dwa fin sevre timoun nan, pa konn kisa pou yo ba li, pou yo netwaye anndan timoun nan. Ok? So, pou netwaye lestomak timoun nan, pou kapab evite lè timoun nan manje yo manje pou vant li pa gwo, oubyen pou l pa vin manje. So, m pote resèt sa pou nou, ke m pral montre nou kijan pou nou prepare. Ok? Ann ale, san pèdi tan, n ap antre nan videyo nou an. Pa bliye ou menm ki vini sou chanèl sa pou la premyè fwa, abòne, like, pataje, voye yon zanmi w vin sipòte atis pou kapab wè pi bèl videyo ke lòt yo. So, ann ale. Ok mes amours, mwen retounen pou m kapab montre nou kijan mwen pral prepare resèt la pou nou bay timoun yo. Ok, so se jan nou wè a, n ap bezwen kokoye epi fèy oregano. So si ou pa jwenn fèy oregano, ou kapab achte l nan Colmado oubyen nan yon famasi, w ap jwenn oregano chèch, se sa ki sèch la, ok. So, ou menm ki ap viv Sendomeng, li trè fasil. Ayiti genyen l tou, m pa konn kijan yo rele l an Ayiti, men mwen konnen li rele oregano. Ok, so, ann ale pou nou kapab wè, m pral retire kokoye yo. So, e pa mwen menm k ap fè videyo a, se filme m ap filme, se sista k ap retire kokoye a pou l kapab graje l. L ap graje oubyen blende. Ou menm ki pa gen likwadò, blendè, ou kapab blende, ou kapab graje l, epi pou kapab fè ji kokoye a. Ok, so, ann ale pou nou kapab wè kijan m ap retire tout po kokoye yo. Nou konnen fòk nou rache kokoye a byen piti piti jis ok pou dan likwadòl la pa redi twòp, ok, pou likwadòl la pa redi twòp. So pou nou kapab blende. Ou menm ki fèk seve yon timoun, ou kapab ba li l, l ap ede w kase sak lèt timoun nan tou. Ou konnen sak lèt la ka koube timoun nan. Nou wè li gentan bay yon pakèt lwil wi, 2 sèl kokoye sèlman. Yo pa t menm twò gwo, tou piti, 2 kokoye tou piti. Nou wè tout lwil li bay. N ap kite l byen bouyi, apre sa pou nou mete l bouyi nan ti chodyè piti sa. Ok, m panse nou konprann. Se pa yon bagay ki twò difisil. M pral esplike nou kijan nou kapab bay timoun nan li, ok. Nou wè kòman l vin ye, li p ap ka fri nan chodyè sa, ok. M ap pral drese l mete l nan lòt ti chodyè sa. M ap travèse l nan sa pou l ka fri. Paske li gentan ap brile nan chodyè a. N ap ka bay timoun nan 2 ti kiyè konsa, ok? 2 ti kiyè konsa pa semèn. Nou wè l? N ap kapab ba li 2 ti kiyè piti konsa pa semèn. Sa pral depan. Ok, mwen menm pou bebe m fè l la, bebe a apèn gen 6 mwa. Ok, li apèn gen 6 mwa, m ap ba li li paske mwen sot Ayiti ansanm avèk li. Li vrèman santi l mal alèz. So, nenpòt sa l manje, li gen dyare tou. Menm lèt la l bwè, li santi l mal alèz. So, ou menm ou kapab al eseye bay pitit pa w pou wè kòman sa ye. Nou wè kòman li ye nan sa, ok? La li byen fri. So, lwil sa pa fri. Kokoye a pa fri. Ou kapab bay timoun nan li kè pòpòz, ok? So, se tout videyo m te pote pou nou pou jodi a. M pral vide l nan yon vè. Lè l fin frèt, m ap vide l nan sa jis pou l kapab bagay, m ap koule l. M p ap kite l avèk tout mawon. M ap koule l byen koule, m mete l nan yon bokal. Ok, nan yon bokal pou m kapab ba li. Pou m kapab ba li chak lè. Chak maten avan l manje, ok? Avan l manje pou nou ba li, pou l kapab netwaye anndan timoun nan. Pou l kapab limpya l, ok? So, se te tout videyo m te pote pou nou pou jodi a. N ap wè nan yon lòt videyo. Bizou! Ou menm ki poko abòne ak chanèl la, abòne pou kapab jwenn dènye videyo m ap poste. M ap pote yon videyo pou nou pou tach nan vizaj nou. Paske mwen menm gon kalte tach nan vizaj.